de la langue créole ki ofisyèl an Ayiti. Se yon zanmi ki rele m, li di m, monchè, fè yon rale de lang kreyòl ke les officiels en Haïti ta renmen pou lang kreyòl pou l ofisyèl. Èske se pa ta yon bèl bagay? Se t ap yon bèl bagay si lang kreyòl ta ofisyèl, paske sa fè dèzane depi ke nou genyen fransè kòm yon lang ki ofisyèl, men popilasyon an pa pale fransè vre. Èske w konprann? Poukisa popilasyon an pa pale fransè? Se paske premye moun ki te di ke lang fransèz li ofisyèl ann Ayiti yo, yo pa t gen yon plan. Se kòmsi se yon wòch ke yo voye. Yo di ke la langue française est officielle en Haïti. So, lang ofisyèl ke Ayisyen pale, se fransè. Men si w byen gade, ou wè ke se yon ti gwoup moun ki pale fransè, e nan ti gwoup la, menm 80 pousan nan ti gwoup la mamote nan fransè. So, ou ka jwenn 2 a 3 pousan Ayisyen ki pale fransè a plizoumwen, men rès ki t al lekòl, swadizan ki t al lekòl, mamote nan fransè. Sètadi ke fransè pa lang ofisyèl nou vre, se yon bagay yo di nan bouch, se yon wòch ki voye, wòch la ka tonbe nan rivyè, wòch la ka tonbe nan sous, wòch la ka tonbe sou tèt yon moun, li kase tèt moun nan, wòch la ka tonbe sou do yon kay. Se yon wòch ki voye. Lè yon Ayisyen rive alesteryè, yo di Ayisyen an, èske w pale fransè? Ayisyen an di, wi, se fransè m pale. Lè yo kòmanse pale fransè ak Ayisyen an, Ayisyen an pa pale fransè vre, Ayisyen an pa konn pale fransè. Sètadi ke lang ofisyèl la, swadizan ke fransè se te lang ofisyèl nou depi dèzane, Ayisyen pa pale fransè vre. Men, èske se paske yon moun pa t al lekòl ki fè li pa pale fransè? Se pa vre non, se pa paske yon moun pa t al lekòl ki fè li pa pale fransè. Se pa pwoblèm nan sa. Pwoblèm nan pa t gen yon estrikti ki etabli pou tout moun pale fransè. Tande byen wi, pa t genyen yon estrikti ki etabli pou tout Ayisyen pale fransè. Si w ap pran Lafrans, se pa tout Fransè ki konn li, men tout Fransè pale fransè. Fransè a pa bezwen al lekòl pou li pale fransè paske li leve lakay li, li tande moun ap pale fransè kòm timoun, li pale fransè ke li t al lekòl, ke li pa t al lekòl. Mwen kwaze ak yon Fransè sou YouTube, yon jèn ti gason ki ka nan 22 zan, Men longè cheve misye, misye pa menm konnen si peyi l se Lafrans yo di. Misye di le France. Misye pa menm konnen si la France est du genre féminin. So, men misye pale fransè kouramman, but chak sa l di se yon pwoblèm tou. Chak sa l di se yon fot. Misye pou l kòmanse, misye rele Robert, misye gen menm non avè mwen. Misye di mon nom c'est Robert. Misye, se yon bagay grav pou tande misye ki ap pale, but li pale kanmenm. Se pa tout Kanadyen ki t al lekòl, men tout Kanadyen pale fransè. Ou konnen Kanada divize an 2 pati, gon pati se anglè nèt ke yo pale, gon lòt pati ki pale fransè. Nan pati fransèz la, ou konprann, tout moun pale fransè ke l t al lekòl, ke li pa t al lekòl. Ke l trè enpòtan pou n konnen ke travay la pa t fèt ann Ayiti, lè yo di konsa fransè se lang nou an, pa t genyen yon efò ki te fèt, pa t genyen yon estrikti vre pou tout moun pale fransè a vre. Ebyen, jounen jodi a, se menm bagay la ki pral pase pou kreyòl. Ou pa ka rete nan bouch ou pou di konsa, w ap fè kreyòl lang ofisyèl. Pou kreyòl ta vin lang ofisyèl ann Ayiti, l ap pran plis ke 10 an. Sètadi ke se pou kòmanse pa lè pwofesè. Fòk tout pwofesè al lekòl pou y al aprann ekri kreyòl. Tout pwofesè sipoze al aprann ekri kreyòl pou pwofesè yo genyen yon sètifika ki di ke yo konn ekri kreyòl. Pa egzanp, gen moun ki di se Jezi, gen moun ki di se Jezi, gen moun ki ekri l G E accent aigu Z E, gen moun ki ekri l G E accent aigu Z I. Gen moun ki ekri renmen, R E N M E N, gen moun ki ekri renmen, R I N M I N. Se. Sètadi ke nou bezwen yon estrikti, nou bezwen vre yon estrikti, nou bezwen yon estrikti vrèman ki montre ke la lang kreyòl ke li ofisyèl an Ayiti. Ok, la lang kreyòl li ofisyèl, sètadi ke tout liv an Ayiti sipoze ekri an kreyòl. Sètadi jeyografi a sipoze ekri an kreyòl, istwa Dayiti a sipoze ekri an kreyòl, syans sosyal la sipoze ekri an kreyòl, e tous les livres du pays sipoze ekri an kreyòl. Sètadi, yon elèv p ap fin fè de matènèl a mwayen 2, lè l rive nan segondè, pou se fransè k ap pale nan zòrèy li. Non. Sètadi ke tout liv segondè yo sipoze ekri an kreyòl. Se yon gwo travay. Se pa yon travay ki mens. Sètadi ke lè elèv la fin desann filozofi l an kreyòl, elèv la pa pral nan inivèsite pou se fransè k ap pale nan zòrèy li. E m ap fè w konn sa, pwofesè k ap anseye aktyèlman yo nan fakilte dè syans, fakilte de medsin, fakilte de dwa, tout pwofesè sa yo, yo pa konn ekri kreyòl. Se jenerasyon fransèz Ayiti a. Se jenerasyon 72, jenerasyon 80, moun sa yo, se fransè yo pale nèt. Sètadi ke pou fransè a, pou l ta vin ofisyèl, fòk pwofesè sa yo, les grands professeurs de médecine, fòk yo t al lekòl ankò pou y al aprann ekri kreyòl. Se yon gwo travay, se pa yon travay ki mens. Se pa nan bouch pou n rete pou n di kreyòl la ofisyèl non. N ap gen gwo pwoblèm si n rete a bouch nou n al di kreyòl la li ofisyèl. Gen travay ki pou fèt, gen anpil travay ki pou fèt. Fòk genyen yon sòt de òganizasyon kreyòl k ap tradui chak liv ki vann Ayiti an kreyòl. Sètadi ke chak liv ki vini pou syanzimèn, li sipoze tradui an kreyòl. Fòk gen yon gwoup ki chita k ap tradui lè liv an kreyòl. Se pa nan bouch pou n rete pou n di lang nan li ofisyèl. Menm jan fransè te ofisyèl, Ayisyen pa janm konn pale fransè. M ap di w yon bagay, se pa blag non, gen yon Ayisyèn ki vin isit, li di yon Ameriken li pale fransè. Ameriken an aprann pale fransè. Lè Ameriken an tonbe pale fransè ak Ayisyen, Ayisyen an pa konprann. Lè Ayisyen an wè l antrave, li di, o, o, kisa l gen la? Li tipe, paske li pa konn pale lang nan vre. So, an nou fè bagay yo byen, an nou pa voye wòch. Dezyèm bagay m ape di ki trè enpòtan, fransè ede Ayisyen. Pa egzanp, si yon Ayisyen rive Lafrans, se fransè l pale, Ayisyen an kapab al nan inivèsite, li gen dwa al lekòl, li gen dwa jwenn yon bous. Paske li ekri fransè byen, men byen ke li pa ta pale l byen, men o fil di tan, l ap arive pale fransè a byen. Paske si yon moun se Kanada w ap viv, Kebèk, si w ap viv Lafrans, Si w t ap mamote nan fransè ann Ayiti, ou deja konn ekri lang nan deja. Kounye a, se pratike pou w pratike pale, pou w kominike byen, pou w pale l byen. Men, kounye a, lè w vin mete kreyòl lang ofisyèl, sètadi tout elèv yo pral aprann pale kreyòl nèt, posibilite, opòtinite yo te konn genyen Kanada, Lafrans, lè y ale pou yo ekri lang nan byen, yo pale l tou, yo p ap gen posibilite sa a ankò. Ayisyen p ap jwenn bous pou y al etidye Lafrans paske yo pa pale fransè. Mwen pa di mete lang kreyòl la li se yon erè. Men, fò nou konprann byen ke Ayiti se yon peyi soudevlope. Lè w soudevlope, fòk ou pale lang lòt peyi ki devlope yo. Li ta preferab si Ayisyen te pale anglè, nou konprann, yo pale chinwa, yo pale lang japonè a. Paske peyi sa yo ap devlope, yo pale fransè, epi ke yo pale Larisi, yo konprann alman, paske nou bezwen pale plis lang, paske nou se yon peyi ki soudevlope. Se peyi ki devlope ki mete lang yo ofisyèl. Si w poko devlope ou an vwa de devlòpman, ou bezwen pale lòt lang pou ka al travay, pou ka, ou konprann, amelyore vi w, fòk ou pale lòt lang tou. M ta swete ke si kreyòl la li ofisyèl, men pa abandone fransè tou. Pa abandone fransè paske fransè a ouvè pòt pou Ayisyen. Lè Ayisyen al Kanada, kòm mwen di w, li pale fransè, li ede l, li ka al lekòl, li deja konn ekri lang nan, li pa pral aprann ekri l ankò. Lè l rive Lafrans, li deja konn ekri fransè, li pa bezwen al aprann ekri ankò. Menm si li pa ekri l byen, men li gen yon ide kijan fransè li ekri, li ka pale l tou. So, nou p ap ka abandone fransè paske fransè a, li itil Ayisyen. Nou bezwen pale panyòl tou. panyòl, gen plis peyi panyòl sur la tè. So, nou sipoze pale panyòl trè trè byen, nou sipoze pale anglè, nou sipoze pale fransè, nou sipoze pale chinwa, alman. Nou pap abandone la lang fransèz paske lang fransèz la li enpòtan. Men an menm tan tou, pwoblèm nou te gen ak fransè, se paske pwofesè y ap pale kreyòl nan klas la, se pa tout pwofesè ki te konn pale fransè. Pwofesè a pa alèz nan fransè li menm. Pwofesè a pale kreyòl nan klas la, elèv yo menm, liv yo an fransè. Pwofesè a pale kreyòl, liv la an fransè, ki te yon pwoblèm, sètadi pwofesè yo pa t do pale kreyòl menm anndan klas la. Pwofesè yo te do efòse la lang fransè, sètadi ke nou t ap gen Ayisyen t ap pale fransè pli byen si la lang fransèz te ranfòse andedan klas la. Èske w konprann sa m ape di w la? So, kounye a la, fò nou konprann ke nou pa ka abandone la lang fransèz. M t ap fè yon klas ann Ayiti, m mande elèv yo, yon klas elemantè 1 dans les années 83, je demandais aux élèves quelle est la membrane qui nous permet de parler. Gen elèv yo ki mete gagann. Ou konprann? Gen ki mete gòj, gòjèt. M ba yo pwen an. Le larynx. C'est le larynx qui nous permet de parler. Bon, mo a difisil, se timoun yo ye. Yo sonje se nan gòj ou li ye, gen ki mete gòjèt, gen ki mete gagann. M ba yo pwen an, paske yo jwenn li. Le larynx la, li difisil. So, m ta swete ke nou pran sa an konsiderasyon. Lang kreyòl la, si n ap mete l ofisyèl, pa di sa nan bouch. Gen anpil, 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 anpil travay ki pou fèt avan pou kreyòl la, pou l ta vin ofisyèl. Se te Robert Magic. Kenbe la, nou a pale ankò.